Jodi a mezanmi mwen pot nouvo zen pou tout nasyon ayisyen kap koutem sou rezo a nan tout peyi mezanmi kote nou wè ayiti mezanmi pa gen chanjman pou li paske tout pèp ap fè tout sa yo vle nan peyi a nou wè tout kidnape ap fèt kote nou wè Guy Philippe vini poul ka ranje peyi an ayiti mezanmi nou wè peyi a vye granmoun sa kanpe la anko li pa deside l bay pouvwa mezanmi nap wè tout Prezidan nan lòt peyi mezanmi lè lèl rive nap wè kon lè a rive yo fè eleksyon moun nan ale yon lòt moute men jounen jodia ayiti pa fè ayiti pa fèl konsa ki fè ayiti pa fèl konsa paske depi yon prezidan k moute chè la an ayiti fò yo touye pou yo touyel poul ka bay chè la mezanmi nou deja konnen yon moun ki antre sou chanèl sa pataje mezanmi kote nou wè Guy Philippe ap fè yon gwo batay mezanmi kote nou wè gen anpil chèf ki nan ki pran lari mezanmi paske yo pa vle kite Guy Philippe rive kote granmoun nan ye a mezanmi nou deja konnen Guy Philippe li menm depi l rive kote granmoun sa ye a mezanmi Guy Philippe deja ap tou touye l paske nou chanje Guy Philippe se yon nèg ki ki michan anpil mezanmi e yon moun mezanmi nou deja konnen pataje videyo a mezanmi konsa nap toujou jwenn yon pil fanatik lè nou antre sou chan sou zen sa yo koute zen an pita m pral pote nouvo zen kap pase an Ayiti mezanmi nou mèt abòne anpi pita m pral ba nou zen k pral tonbe pita sou youtube la mezanmi nou depi se sa kap fè koze an Ayiti kounya mwen m pral ba nou tout videyo sa kap fè anpil koze an Ayiti mezanmi tande byen sa m pral di a nap wè moman sa la kote nou wè Guy Philippe debake an nan potoprens mezanmi kote Guy Philippe pase mezanmi e nou konnen Guy Philippe pa ka pase nan zòn kote Izo ye paske nou deja konnen Izo avè lanmò 100 jou depi ki fè gen anpil moun ki pa dakò pou Guy Philippe rive fè prezidan an Ayiti mezanmi e paske pèp la kanpe avè avè nèg sa k sou pouvwa sa mezanmi nou deja konnen e Guy Philippe li menm li moute la paske l gen 3 nèg li deja mete anba kòd mezanmi paske Guy Philippe konnen dosye k te rive touye Jovenel la mezanmi paske pou sa nou wè Guy Philippe bezwen moute sou pouvwa pou lal fè yon chanjman nan peyi a mezanmi paske si Guy Philippe pa rive mare 3 nèg sa yo ki te konpli nan touye Jovenel la an Ayiti mezanmi peyi a pap janm chanje paske nou bezwen pou peyi a chanje an Ayiti mezanmi kote nou wè Guy Philippe bezwen li di w li menm jodi a la Guy Philippe tap pale E anpil moun si nou vle zen orijinal sa map voye nou sou chanèl la pou nal tande zen sa kote nou tande Guy Philippe tap pale li di li menm depi wè fin moute sou pouvwa la paske li menm premye nèg lap mete anba kòd mezanmi Michel Martelly dezyèm lap mete nan anba kòd Don Kato de twazyèm nèg lap mete mezanmi sim vin avè m pap site non lòt moun sa paske nou deja konnen tout moun ki te nan touye Jovenel la mezanmi e yon moun mezanmi. Ki toujou moute sou chanèl sa pa bliye abòne mezanmi lè sa nou pral jwenn nouvo zen an kap vini pita mezanmi.